Tu me connais déjà. Ah oui, je te connais. Mais ton argent est dans ta caisse. Non, mon frère, t'en fais pas pour moi. Ah, c'est une affaire de confiance, amicalement, entre nous. Est-ce que tu comprends? Eh mon frère, prends bien soin de toi. Eh oui, merci. Toi, n'oublie pas toi et ta famille. Eh, eh. Eh, mon frère, eh, c'est bien. Famille. Ok, mon frère. Eh oui. Africando, j'ai une autre affaire. Africando. Eh, mon frère, qu'est-ce qu'il y a encore? Ouais. Africando. Oui, mon frère. Ah, il y a quoi? Ma bouga bonne la foi. Moi, je ne le mérite pas. Ah, tu ne mérites quoi pas? Ça fait longtemps nous, nous travaillons ensemble. Ah, je connais. Ah oui. C'est pas pour la première fois on fait l'affaire ensemble. Mais Et je te dois beaucoup de respect. Mais pourquoi cette faux billet-là? Eh mon frère, de quoi parlez-vous là? Eh, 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 mon frère. Yo di w bank piyay la, se mwen ki gen li, se pa yon bank piyay. Eh mon frère, ah, avec tout le respect que je te dois là, arrêtez-moi cette stupidité. Eh mon frère. Ah. Jan m wè la, yo di w se mwen ki vin bay la. Alon nou ki bò? Eh, eh, ma pougra. Atansyon, wè ou menm si w start tenten w lan la, e pou malè w. Eh, chofè, alon nou. Ale ki bò? Eh, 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 mon frère. Arrêtez, arrêtez-moi. Arrêtez, arrêtez. Eh, fou, fèmen djòl ou. Ah, oh. Eh, mon frère. Ouais, ton frère de what? Bon, pa pase friz epi w ap glase. Je fais quoi? Fè kwa de what? Kounye a ou pral manje fo biyè w la. Eh, aie pitié de moi, mon frère. Eh, pitié de toi. Eh, aie pitié de moi, s'il te plaît, mon frère. W ap manje fo biyè la. Jésus, Marie, Joseph. Mwen ti jès, bal nan tèt. Eh, mon frère, laisse-moi, eh, s'il vous plaît, madame. M pran konfyans kòm etranje, hein? Eh, s'il vous plaît, madame. M pa vyole konfyans ou. Baisse-moi ça un peu. Laissez-moi vous expliquer, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Pa gen anyen pou m voye avè w, non. Eh, pitié de moi, s'il vous plaît, ma bouga. Non, kounye a, e bay pou akòde w avèk God la. E bay pou akòde w avèk Jésus de Nazareth. Ah, je connais. E pitié de toi. Je connais. C'est le diable en Afrique qui me conduit en erreur. Eh, mon frère, aie pitié de moi. Dyab an Afrik yo. Eh, mon frère. E sa fè w pran la, ou pran ti vòlè sa? On va négocier. On va, mon frère, on va, on va, on va. Non, isi a pa gen negosye. On sèl negosyasyon gen. Oh, mon frère là. On sèl negosyasyon gen. Bon, ok, bon, c'est là où j'ai vendu le diamant là. Ban m dyaman, ban m dyaman. C'est la personne. C'est là, patron, patron. C'est la personne que j'ai vendu le diamant là, qui m'a donné ce faux billet là. Ah, mais s'il vous plaît, madame, baissez ça un peu. Oh, Jésus. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Epi desann, desann nan pòt sa. Eh, mon frère. On ti bat li a. Eh, oh, Jésus. Eh, mon frère. Eh, pitié, pitié de moi. Desann. Eh, s'il vous plaît, mon bouga. Eh, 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 attention. S'il vous plaît. Fè, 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 yes, attention, avanse, avanse. Pardonnez-nous, pardonnez-nous. Avanse. Avanse, avanse, avanse. À la mort. Pase isi. À la mort. Pase isi. Eh, pitié de nous. Eh, eh, pitié de nous. Je vous demande pardon là. Avanse, Nia. Il y a quoi encore? S'il vous plaît. Je vous demande pardon là. Eh, s'il vous plaît, s'il vous plaît là. Ça ne produira jamais, jamais encore. Eh, ah, madame, s'il vous plaît, oh, s'il vous plaît. Pitié de nous. Ah, pitié de nous, s'il te plaît. Eh, puis, mon frère. Men kòmanse manje sa yo la. Kòmanse manje yo. Ah, Ouvè djòl ou! Ah, microbe. Ouvè djòl ou! Ah, ça tue les gens. Hein. Eh, microbe. Ouvè djòl ou! Ouvè djòl ou! Epi manje sa yo. Ah, mon frère, pitié. Ah, ça tue les gens. Ah, mon frère, aie pitié de nous. Aie pitié, s'il te plaît. Epi kouri. Kouri! S'il te plaît, mon frère. Kouri, fout! Mon frère, oh. Ah, mon frère, oh. Mon frère, oh. Al pran machin nan. Konprann? Ou wè mwen menm kòmsi, m toujou di w sa, mwen menm kabann mwen kòmsi m pa nan bagay al achte okenn kote tenten, ou konprann sa m ap di w la? Ok. Kabann mwen e sa w wè la. Deja. Demen men sa w wè la, kòmsi ou konprann? Wi. Lè m pa poste la, m poste la, sa vle di yon nèg ka vin jwenn mwen la, e lakay mwen ye la. E kòmsi m envite w anndan chanm mwen. Sa vle di m wè m fè w konfyans. Salut tout moun! M ap di w pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Bon Jan Info. Jodi a nou vin avèk yon nouvo feyton pou ou nou panse ki ap vrèman enterese w, ki pa lòt ke Dil pou Dil, ki sou chanèl Café Créole TV a, si w poko gade l n ap rekòmande w fè sa kounya. Jodi a nou vin fè analiz pa nou. Nou vin di w kisa nou renmen nan Dil pou Dil, kisa nou pa renmen. N ap di w pataje videyo a, like, abòne. Lè w kite yon grenn kòmantè sa vrèman fè nou plezi. Si w fèk vini n ap di w welcome! M ap di w, toujou kontante avèk sa w genyen e toujou kontante avèk sa yon moun ba ou. Poukisa m di sa? Ebyen, Big Antwàn, Atougang te deside ba li 250 goud. Pou Atougang, li panse kòmsi yon mal li te fè l, li panse kòmsi sa l te bay Big Antwàn nan, Big Antwàn pa pran sa pou anyen. Kòmsi Big Antwàn pa konsidere kòb li ba li a paske l twouve l twò piti. Men pou Big Antwàn, li pa t twouve l janm twò piti. Pou li menm se kòmsi se 10 000 dola ameriken oubyen 1 milyon dola ameriken e Atougang te ba li. Avèk 250 goud sa, Big Antwàn p ap dakò anyen mal rive Atougang. Paske li toujou raple l, li toujou raple l ke Atougang te fè yon byen pou li. Se vre, li konnen Atougang fè yon pakèt mal. Se vre, li konnen Atougang se yon gang. Li konnen Atougang se yon bandi. Li konnen Atougang se yon vòlè. Men, malgre tout sa yo, li konnen pa bon de Atougang lan, sa pa enpeche l toujou raple l ke Atougang fè yon byen pou li ki te sove grangou nan vant li. Sa, yon pakèt Ayisyen pa genyen lakay li. Mwen menm m pa genyen. Ou menm ou pa genyen k ap gad videyo sa, ou pa genyen lakay ou. Kòmsi lè yon moun fè yon byen pou ou, pou w raple w byen an. Pou w raple w byen an, ou jis sèlman raple w mal moun nan fè w la, men byen moun nan fè w la, kòmsi l pa t janm fè w byen depi l vin fè w yon mal, depi w konnen l ka fè yon mal. Mwen, sa Big Antwàn fè a, m ap vrèman aplodi l nan sans li. E daprè mwen menm tou, Pè Kolo, sa Big Antwàn di Pè Kolo a l vrèman bon paske l di Pè Kolo, ou pa sipoze gen lanbisyon sou sa k pa pou ou. Ou sipoze vize pa w, ou pa sipoze vize pa moun. Se vre ou jwenn dyaman an, ou jwenn kòb la, men yo pa t pou ou. Ou konprann? Ou jwenn li e ou konn kiyès ki mèt li, e moun nan te sove lavi w. Ou te sipoze di oke pa gen pwoblèm, menm si m te jwenn sa, m raple m tou malpougra te sove m. Se vre malpougra te fè yo ban m bal, men malpougra ankò te ban m kòb pou m t al lopital. La, si Pè Kolo te menm jan avèk Big Antwàn, li pa t ap janm gen ide sou dyaman malpougra a, paske l t ap konnen dyaman e dyaman li ye, menm si l pa pou li, paske l t ap konnen si l gon pwoblèm sou dyaman, mèt dyaman an p ap kite l mouri sou kòb la. La, e Big Antwàn vrèman bon, m ap mande nou pou nou bat yon gwo bravo pou Big Antwàn anba nan kòmantè a. E di m sa nou panse de Big Antwàn, reyaksyon Big Antwàn, fason Big Antwàn reyaji. Di m sa nou panse, èske nou panse Big Antwàn gen levanjil anndan l tout bon? Di m sa nou panse nan kòmantè a. M ap tann kòmantè nou. Kòmante. Ok. Nou fin kòmante? Kounye a ann ale. Èske kounye a, e dil la k ap fèt, dil la t fèt la jan blan an, afriken an, fè a, èske l byen fè l? Daprè mwen menm, afriken an pa byen fè l, paske gen yon bagay ki rele konfyans, konsyans. Ou tande? Li gen rele konfyans, konsyans. Poukisa? Kisa k konsyans? Konsyans, ou sipoze gen konsyans lè moun nan fè w konfyans. Ou tande? Ou sipoze gen konsyans lè moun nan fè w konfyans. Paske malpougra fè afriken an konfyans. Li fè l konfyans paske l di e zanmi l li ye. E zanmi l li ye, li p ap fè l nenpòt bagay nan may li. Paske li fè afriken an konfyans. Paske l wè l te di mennaj li a sa, kijan l fè afriken an konfyans, afriken an p ap fè l nenpòt bagay. Ou konprann? Men la, afriken an li menm, li pa gen konsyans, li pa gen konsyans. Li pa gen konsyans lakay li. Si l te gen konsyans, li t ap konnen gen yon moun ki te fè l konfyans pou l pa kòmsi, pou l pa vyole prensip la. Pou l aji selon jan li menm ak zanmi, kòman fason yo konsidere lòt. Paske ou wè lè yo kwaze, e pa kòmsi de moun k ap fè dil, e kòmsi de zanmi k kwaze ki ap bay. Daprè mwen menm tou, m panse ti dam lan vrèman byen reyaji paske ti dam lan pa t janm parèt nan, men nan moman difikilte a, ou wè l parèt. E m ap bat yon gwo bravo pou Malpougra paske l pa janm pa sou men. Malpougra demoutre w kòmsi li menm l ap fè dil la. Se vre, li pa parèt yon gwo bandi menm jan avèk Atougang, men l demoutre w l toujou sou kou kòmsi li gen tanperaman, sa l ap fè a l konnen l byen. Paske moun pa ka bon sou li nenpòt fason. E pa nenpòt jan w ka moute sou Malpougra pou w konnen w pral bon. Ou ka bon sou li, men ou pral pase anpil chemen. Èske jan Atougang ap fè a blòk New York la, de nèg sa yo pa pral nan kont? M panse de nèg sa yo pa pral nan kont. Paske le moman ke Blood New York gen zam nan men n, Atougang gen zam nan men n. Depi Atougang demoutre l pi mafya, kounye a Blood New York ankò ki pral mete bal sou Atougang. Sa m di a, n a di m sa nou panse nan kòmantè a, paske mwen m la pou m di sa m panse, e m la pou m di sa m renmen avèk sa m pa renmen tou. Èske li menm, e zanmi malpougra. Zanmi malpougra li menm ki ap ranje avèk bèl papi pou l trèt li pou l mennen ti dam lan bay bèl papi èske l bon? M panse misye pap janm ka bon sou malpougra paske se vre malpougra ka antann avè l paske ou wè malpougra rele bon lafwa men malpougra ap toujou sou kou. Malpougra ap toujou sou kou, li pap janm kite anpami bon sou li. E dayè anpami pa entèlijan ke malpougra nou ka wè sa. M panse anpami pap bon sou malpougra nan nenpòt sans. Malpougra ap sou kou l pap kite l bon sou li e malpougra gentan renmen fanm lan. Si sa ta fèt, m panse l ap mal pou anpami nan yon lòt bò anpil paske malpougra renmen fanm lan. Èske pè kolo, fason pè kolo fè a l byen fè l? Wi daprè mwen menm pè kolo byen fè l, li demoutre l kòmsi l son vrèman entèlijan e demoutre l gen moun dèyè l. Men, afriken an li menm li byen defann li tou. M ap di, e analiz sa m te fè, m panse feyton an vrèman bèl. Souflèt vini, jan nou abitye di l, n ap di w se gang, gang, gang.